Oh, ti dam sa gen non lò, kenbe l ap fè kòb. Jan aplikasyon sa peye byen. Adje, nan lekòl la, li te ban mwen gade si paran l te ba l ti foto sexy. Bouli non msye alo pap dòmi? Tout lannwit se WhatsApp. M pa sou WhatsApp non mwen. On ti aplikasyon ki dou konsa wi nou lòk. Ah ou pa pral legliz. Ou moun ta manyen rankontre Jezi. Nou lajenès nou fin wè mò. Bon li banm ay bay kèk moso levanjil nan lari a. Bay evanjelize depi se riyèl. Oh, 2 zè di maten ye wi men ou pa wè ki lè ye? Sa sa gen de koze lè. Gen lè pou bay levanjil kounye a satan ka manifeste nan tèt ou wi. Kretyen reveye w! Jezi Kris di l ap vini kon vòlè. Menm si lavi tèt anba, pa pè. Noe pa t pè. Abraram pa t pè. Jan Remon pa t pè. Fanm t ap soufle, tanpèt menase. An pa pè tanpèt, an poko pè chante an. Mwen li Seyè m ale wi, on lari pyeje konsa menm ou wè lari a pa bon Senyè w a padone m wi Seyè m ale. Oh! Kòman w fè rantre la man? M pa tande pòt louvri, kote w pase? Kòman sa kòman m fè rantre a? Granmoun rantre nou rantre, ou pa nan poze granmoun kesyon sa yo. Mezanmi, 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 si se pa t Jezi yo al avè m maten an. Mezanmi ban m rele pas m eksplike l sa k ap pase nan lari a. Lapè Bondye kouvri w ak tout fanmi w. Mezanmi pas, ou kwè m preche maten an la? Jan pwèl bare m. Yo bare m devan, yo bare m dèyè. Men m gen lafwa, m fò. Tousuit m wè on limyè parèt nan syèl la. Pòt syèl la louvri epi gon men ki pran m, li retire m, li mete m chita sou kabann. Mwen pa s on chat m te wè w. Gen lè panse li twò ta pou m kale w. Men kote m kouche m pa wè kenn men vin depoze kenn moun. Sa vle di w fè kòmsi w pa t wè lè men an vin depoze m la. Kòman sa sèvitè gen bagay ou pa di m? Bon oke pas mèsi bòn nwi. Mèsi pas sa fini la nou kanpe la. Ou di w pa t wè men ki te vin depoze m nan, a ou wè men k ap bò. La littérature vient du grec bios, logos. La littérature vient du grec pinios. Nou wè kote nèg yo sot avèk lè. Fò ti kite liv la, vini m voye w jwenn bòlèt pou mwen. 0550 pou 100 goud, epi marye 05 pa 44. Odè a kraze bòlèt la. M ta dwe met yon ti 12 tou. An mèt ale. Tou gade ki boul ki te bay a midi a. Oh. Wouch, men pas, men pas, pas fon pase wè nou chita pas. Jodi a m vin yon gwo fidèl wi. Chita pas, chita pas. Ouh, m swaf, ban m dlo m bwè, ban m dlo. Oh, bon, men met vè deyò pou m pa pastè ban m dlo. Ou pa bezwen nan kraze kò w, yon gode dlo ap sifi wi. Men pas men m plen galon dlo la. E pa vre. S on kès wi m gen nan yon pas. E kòman nou ye menm? Nou la avèk Jezi e bò kote pa w. Dimanch la w fè yon bèl prèch wi. Oh, bonswa pas. Oh, ou la gason m. Manmi bòlèt sa di yo pap vann 44 non. Nèg ki pa gen bòlèt tout l ap vin pale m sa l ap di m la ki 44. Bon kounya w voye m pran bòlèt ou di m marye 44 pa 05. Mwen k voye w jwe bòlèt. Ou wè tenten. Pas m di konsa al achte on bwat lèt pou mwen lakay moun yo ki fenk marye a. Pit la antre nan bank i jwe bòlèt, E men l di l vre. i marye boul. Men fi cho. Retire bal la nan vizaj m. Epi gade, gade, l ap gade w nan je l ap fè manti sou ou wi. M voye m jwe bòlèt ou di m tou gade sa k te bay pou midi a. M pa renmen timoun mantè non pas m ap bay kale wi. Pa bay kou konnen se timoun, timoun dezòd. Ou konnen bwat lèt bòlèt yo sanble mezanmi ka twouble. Wi yo sanble vre pas men li pa kap vin fè m repete bagay bòlèt anndan kay sakre a. E ki boul ou te bay? Oh, poukisa w poze kesyon sa pas? Non se jis pa kiryozite, m pa non e pa pou anyen non. E ki boul ou te bay vre? 18, 06, 14. Ou sur se 18 ki fè premye lo, piga se 16 ou wè non. Ou te jwe 16 pas. Eben boul la pa pase pre ti. Non misye dezòd wi, fò w kale misye, ban m ba w senson m nan, nan non Jezi. Kontakte Haiti Electronic pou nenpòt sèvis iPhone. Epi guys, si nou bezwen fè bèl po, tcheke Too Light Turmeric Service. Ekri nan nimewo sa. Oubyen tape www.mytole.com si toutfwa ou ta anvi gon bèl po, on po ki pèch, on po ki luil, on po swa.